Hey guys, byenvini sou chanèl lan, sa se La Reine Gigi ki vini avèk yon nouvo video pou nou. Jodi a nou pral pale de Child Tax Credit Payments. Si w vle opt out pou payment sa yo chak mwa, kisa pou fè. Ok guys? So, byenvini sou chanèl lan, sa se La Reine Gigi, nou deja konn sa. Anvan nou kòmanse nan video an, m gen kèk sipriz pou nou. Yes, m gen kèk sipriz pou nou. M konnen n ap kontan. Anpil nan nou te ekri m, nou t ap di m konsa ke nou pa gen Amazon Prime, nou ta renmen eseye Amazon Prime, epi tou nou ta renmen use Amazon Prime, men nou poko genyen li. So, premye sipriz la m genyen an, si w ale nan description box mwen, ou kapab eseye Amazon Prime pou 30 jou free, gratis. Sa vle di ou pa peye 1 dola, ok? W ap try Amazon Prime sou mwen. Sa vle di se mwen k ap peye pou ka eseye Amazon Prime pou 30 jou, ok? Si apre 30 jou an ou renmen sèvis Amazon, kote w ap jwenn pwodui nan 2-3 jou, ou fè Amazon Prime, ou fè Amazon Fresh Delivery, ou renmen jan yo sèvi avèk ou, ou vle kontinye Amazon Prime membership ou, gen yon lòt link anba premye link lan ke ou ka itilize Amazon, ou ka sign up pou Amazon pou $5.99. Pou itilize Amazon pou $5.99, fòk ou gen Medicaid oubyen ou resevwa EBT. Depi ou gen Medicaid oubyen ou resevwa EBT, w ap kapab klike sou link sa kote li di Discount Amazon Prime Membership. Epi tou, w ap annik peye $5.99 chak mwa pou Amazon Prime ou, ok? Twazyèm bagay lan, twazyèm kado an, paske m konnen anpil moun pa gen EBT oubyen food stamp, ou kapab sign up pou Amazon Prime pou $12.99 si ou pa gen food stamp oubyen EBT. Ok guys, so 3 link sa yo nan description box lan, nou deja konnen ki jan pou nou ale sou li. Si nou pa konnen ki jan pou nou ale sou li, anba video sa, w ap jis desann, epi tou w ap wè li di description, w ap wè li di byenvini sou chèn nan, sou channel lan, men link yo ou ka itilize, da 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 da, epi tou w ap wè 3 link yo. Premye, epi tou w ap sèlman peye $5.99. Twazyèm link lan se pou moun ki pa resevwa EBT oubyen food stamp. Ok, w ap klike sou li, epi tou w ap jis gen Amazon Prime ou, w ap jis peye $12.99. Alright guys? So, an nou kòmanse nan video a. Ok guys? Si nou poko te gade video kote m t ap pale de EBT avèk PEBT an, al gade sou li, m ap mete card lan sou video sa pou nou jis klike sou li pou nou ka gen plis detay sou sa. Ok guys, nou pral kòmanse pale de Child Tax Credit Payment yo. Ok guys? So, oh, m bliye. Anvan nou kòmanse de sa, m ap di tout moun yo ki fèk abone, nouvo abonèz mwen yo, byenvini sou chèn nan. Mèsi paske ou te pran tan, ou te pran san pou gade video an. M byen kontan ke ou fè pati fanmi lan. La, m ap toujou pote bèl nouvèl pou nou, m konnen k ap itil nou. Ok guys? So, thank you so much paske nou abone. Thank you so much paske nou pataje video sa yo avèk moun nou. Kontinye pataje, kontinye abone, kontinye ban m love lan. Mwen menm tou m ap toujou kontinye pote bèl nouvèl sa yo pou nou. Ann ale la, ok? Nou pral kòmanse pale de Child Tax Credit Payments. Epi tou ki lè li pral kòmanse. Alright. Pral pale de yon lèt nou te sipoze resevwa nan IRS k ap gen non nou depi nou te file tax pou 2020 an. Ou sipoze jwenn yon lèt ki sot nan IRS k ap di w ke, nou deja konnen m ap li l nan anglè epi tou m pral tradui l pou nou. Nan lèt lan, li di konsa ke, You may be eligible to receive advance payments of the Child Tax Credit, CTC. If you are eligible for the advance CTC payments, and you want to receive these payments, you do not have to take action. You will receive a letter with more details. La yo di konsa ke ou kapab elijib pou resevwa. payments CTC a. Sa vle di Child Tax Credit. Si w elijib pou li, epi tou ou vle resevwa li, ou pa bezwen fè okenn action. Sa vle di, ou jis li lèt lan, ou kenbe lèt lan la, kenbe li, pa jete li, paske ou pa janm konnen. Kenbe lèt lan, ou pa bezwen pran okenn aksyon, apre yon semèn, 2 semèn, w ap resevwa yon lòt lèt ki pral ba w plis detay sou sa. Ok? Kounye a la, sou lèt lan, yo kòmanse pale de American Rescue Plan nan, ki lè Joe Biden te siyen pou li. The credit amounts increase for many taxpayers. Sa vle di konsa gen kredi amount nan li moute. Si w gen yon timoun ki pral gen 17 an nan ane sa, timoun sa kwalifye pou tax credit lan, ok? Kounye a la, yo jis pale de konbyen kòb ou pral, maximum kòb lan ou ka resevwa pou yon timoun ki gen 6 an a 17 an, w ap resevwa 3000 dola. Epi tou, pou yon timoun ki mwens pase 6 an, w ap resevwa 3600 dola. Jiskaske fen ane 2021 an. Ba w 3000 dola konsa, oubyen ba w 3000 dola konsa, oubyen 3600 dola konsa. Non, y ap fè payment avè w chak mwa. Si w pou kont ou, maximum ou ka fè, se 75,000. Si w se head of the household, head of the household, maximum ou ka fè se 1,200,500. M ap mete tout nimewo sa yo paske m pa ka di gwo chif sa yo an kreyòl, ok? Marye, maximum ou ka fè se 150,000 dollars. Si w pa vle resevwa CTC payments yo, ou ka ale sou website sa, www.irs.gov/childtaxcredit 2021 for additional information. Ok? Sa vle di si ou pa vle resevwa CTC payments yo, Child Tax Credit lan, payment lan, si ou pa vle resevwa li menm, menm, menm ditou, ou vle tann lè w file tax ou pou 2021 an, ane k ap vini an, ou vle jwenn kòb sa nan tax nan lè sa, ou kapab ale nan www.irs.gov Child Tax Credit 2021. Si nou resevwa lèt sa m ap pale an, please mete nan kòmantè yo, fè m konnen ke nou resevwa li. Si nou pa resevwa l tou, fè m konnen tou. Mèsi anpil paske ou te pran tan w pou gade videyo sa. Pa bliye abòne, pa bliye like si nou renmen lè m poste ti videyo sa yo pou nou, paske li ankouraje m pou m pote plis bèl videyo pou nou. Ok guys, pase yon bèl jounen, n a wè pwochèn fwa. Bye! Love you so much. Bye!